konpoze ak fanm nan, ou gentan pral lwe kay, ou gentan pral sesi, ou pral sela. Sa k vle si fanm nan ap renmen w? Ah, monchè, kòm m byen, m di fanm nan ap renmen m. L ap renmen m, monchè. Misye ap fini menm. Ou bezwen fanm nèg mete pou ou ka bon konsa menm. Chita papa. Ou bezwen fanm nèg mete pou ou ka bon konsa menm. Yo, ou pa nèg Okap non menm. Non monchè, nèg la nèg mwen ye, ou konnen nèg la zanmi m ye tou monchè. Non, misye pa e zam non menm. Ah, ou pè nèg la monchè, ou pè monchè. Ah monchè, e pa nèg tankou w k al koze a fanm nèg la non bòs. Yo, e pa nèg tankou w k al koze a fanm nèg la. Ou wè nan videyo Baky a, ou wè nèg la rale zam nan. Ou wè jan Baky trankil. Waw. Bagay yo konplike nan menm la wi. Kisa m pral fè la? M pral oblije. Bagay la tèlman konplike nan menm la. Fò m oblije rele bòs la pou m konn kisa m ap fè. Paske fòk mwen gen misye lakay mwen paske fanm sa menn fò m genyen l. Alo. Alo. Bòs la. Sa k ap fèt la menn? A ou konnen, ou gentan wè kiyès wi? Depi tan m sou la, m la wi. Ok, ok. M bezwen sèvis ou la. Sa l ye la bòs la? A ou konnen menn, m gen yon nèg m bezwen pou ou ban m misye sou de pla men menn. M bezwen misye menn. Alo? M bezwen misye, m pa konn kòman w ap fè ban m misye non menn. Anben, se fasil wi, depi w vin devan m la senpleman, n ap fè tout bagay a prensip. Ebyen ok, ebyen sa pou m fè la, rive sou ou. Vin kote m wi, menm kote w te konnen w te kwaze m nan e la w ap vin kote m tande patnè pa. Ebyen ok, m ap rive sou ou epi pou n ka planifye tout bagay. Paske. Respè pou ou wi. Ebyen ok bòs, sa pa gen pwoblèm non menn. Dakò baz. Kòm nou dizon. Respè. Ay, m pa konn sa m ta fè la hein. Tout sa m di Mia, li pa janm ka konprann. Mesye pale avè l, tout sa m di l, li pa janm ka konprann mwen. Kisa m dwe fè? Kisa m te ka fè la? Bon, m konn sa m ap fè wi. Se dènye fwa m gen pou m pale avèk Mia. Paske m pale avè l twòp. Li pa janm ka konprann mwen. M konn sa m pral fè. Te met fanm sou mwen. Sa m pral fè la? Jodi a se dènye. Alo silvouplè. Trankil, wè li pè men l trankil. Yo, men w anraje men. Yo, m pa rantre nan bagay sa fò, twò kapon frè. Ou twò kapon bòs la, non? Ah, m pa yon, Aprè kòman ap jere bòs la. Antouka frè, se yon reyèl plezi menn. Degaje w frè, si w pa bon m pa responsab man. Ah, m pa, yo. Gade m t ap bliye bagay mwen yo menn. Yo, fò pwoteje w byen frè. Ok, lave men w tou papa. E li ye. Pa chak jou m ap gen alkòl pou m ba w non. Ya, mèsi byen frè. Ok man. Mwen enpresyon wap kale gad vès misye yo sa yo fè konsa. Misye pran fanm abiye konsa frèm. Yo an palan de sa menm, de fanm ou tap palem la menm, ou pa janm vle di nou fanm la menm, yo fò di nou fanm lan frèm. Jan w di la vrèman vre, semèn sa a e semèn kòmsi pou m mete w alèz pou m di w non fanm lan. Men ou mèt poze w menn. Depi w wè m di w semèn nan, semèn nan poko fini, tèlman m di w semèn nan, m ap rive sou w, m ap annik di w Nito, men kijan fanm nan rele, men kijan fanm nan rele. Tèlman menn, m pa bezwen di w anyen ankò, ou konnen. Lè yon nèg renmen yon fanm, li ka riske tout vi l, mèt ou prèt pou l mouri pou fanm sa. Tiye ladan l tou. Ah monchè, m di w m prè pou m mouri. Yo, pa fè bagay konsa tande, tiye, tiye gason, tiye nèg pou fanm tande papa. Bay sa kout, di mizik la ki di sa, bay sa fò koupe. Ou pa ka vle non menn, men ou konnen papa, gen fanm nan son trap. Men ou menm si w wè fanm sa w ap mouri pou li, pa bezwen di ankò. Ou menm papa, nou. W ap mouri pou li. E sa li ye papa. Misye avè fanm. Oh ti cheri, bonswa cheri kòman w ye? M anfòm wi, gras a Dye ou menm? M trè byen wi gras a Dye. Men se pou sa m rele w la ti cheri. Alò e ou va eskize m wi e ban m ba w non m avan, mwen rele Grimèl. Mwen se Christy madanm. Oh Christy ok. Mwen byen kontan rekonèt ou wi cheri. E sa w konnen k pase m la ti cheri, m tèlman mwen gon pwoblèm ki ap sakaje m. Gen yon nèg ke m renmen. Men, dam li ye a. Dam nan se zanmi m. Men ou konnen sa ke m bezwen nan men w la, mwen ta renmen, mwen menm, se mwen bezwen yon moun ki pou ede m jwenn nèg la pi fasil. M pa konnen si se pa zam, m pa konnen kòman, men m bezwen gen nèg la pou kont mwen, m bezwen moun ki pou ede m. Sa w panse de sa? Bagay yo pa fasil non men si se mari zanmi w ou renmen. Bon, se paske m renmen li. Bon, m ap fè yon jan, m ap ede w jere sa, men kanmenm. Man, ou kaka mesye. Se pran m pou egare man. Pè a gen fanm deja lap trip. Kè m fè m mal pou misye man. Oh li pral lwe kay, li pral sesi, li pral sela pou l met fanm, epi fanm pa menm pou li, epi menm menm nan ben chet chet. Donk misye pa di m bagay sa vre non dò. Chet man. Chet. Kè m fè m mal pou misye vre papa. M fè m mal man. Si yon moun pase la ou ka di yon pwoblèm m genyen m ap pale pou kò m man. Sa m ap fè pou ou, m ap ba w yon nimewo, m ka ede w pran sa ankò. W ap rele m paske m konnen m ka ede w jere sa. Se vre? Oh! Mwen ta byen kontan sa. M ta renmen sa. Ebyen, ok, ou mèt ban m nimewo a, m pa gen pwoblèm. 8 29 92 76 28. Dakò, ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil cheri. Mèsi anpil, kèlkeswa sa k pase m ap fè w konnen. Tande? Paske fò m gen nèg la kanmenm. Ebyen, ok, dakò. Mèsi anpil cheri. Pou kòm menn, bagay la domine m dòk. Shit man! Kèt, sa m ta fè la? Shit, sa m ta fè? Kèt, ok, m pral chèche wè fanm nan. M ap tann lè misye montre m li, epi m pete lè plon m gaye kaka. Fò m blo misye. Shit. Ki bò m ta pral? M wè l la. Chouchou. Mwen jou an jou, toujou ap grandi, lanmou vin ap grandi pou ou. Waw. Franchman, baby, m tèlman damou Waw, baby. Si yon jou mwen pa la, m ap viv lwen ou, ou kwè p ap gen yon lòt moun sou mwen? Ah cheri, sa w ap di konsa la? Pa pale bagay si yon jou ou pa la. Pa pale sa w ap pale yo, sa w ap pale a pa fè m plezi. Bon ok baby. Cheri, franchman, ou vrèman fè m kontan lè m bò kote w. Men, se domaj m pa konnen. Waw. Wi shit man. Anpil misyon pou m ranpli pou nèg yo la man. Nèg yo ap rele m maten, midi e swa. Ou pran ti tenten yo mete travay avè yo man. Epi yap bay pwoblèm man. Shit man. Shit man. Oh gad on tenten, m peye misye kòb mwen. Yo, sak gen la oh. Aben mwen, oh, esplike m non man. Kòman avou zòt chèf la? M peye w kòb mwen menn pou travay avè m. Oto di menn w ap regle anpil misyon konsa menn, an pou kouche menn. Kolangyèt menn, sa k pase menn? Kòman w fatige a? E lajan m nan? Ou konnen, kenenpòt erè, m ap. Ok chèf la, ou gen rezon chèf la. Sa pa fèt ankò chèf la. Ok, respè. M vrèman pa konprann non cheri, m pa alèz. Ah cheri, sa fè pa di bagay sa yo, wap fèm tris, m di sa deja. Byen. Baby, franchman mwen, nenpòt kote m ye, nenpòt kote m ap pase m wè pòt a bò kote m, m ka sèvi. Non men, chita la men. Ou konnen, gon bagay. Nou gen anpil misyon pou n regle, e nou gen plizyè bòs k ap rele nou, nou pa ka betize a travay la. Se sa k fè m peye w Epi pou fè travay la pou mwen. Ou tande? Ok, bòs, pa gen pwoblèm. Nou gon misyon pou n jere la. E m ap remèt ou misyon sa nan men, epi pou ban m sèvis nòmalman. Kenenpòt erè a, wè sa, Pa gen pwoblèm. M ap sote tèt ou. Blaw. Nan kondisyon bagay la, ou pa ka twò pentire m ladan l. Menm ke m pa jwenn yon 60 pousan men yon 40 pousan fò m benefisye nan kòb la tou. Tonnè! E pa peye m peye w menn! Non, ou konnen. Kòman bagay sa menn? M peye w! E pa travay w ap travay? Kòmsi se e kisa? Mwen k ap travay avè w? Ok bòs la, ou fin pale bòs la, pa gen pwoblèm bòs la. Ou konnen tou fò n pale tou bòs la. E li ye wi. Bon fwa li ye bòs la. Respè pou ou wi. Ban m sèvis. Poze. Al degaje w nan lari a. Ok bòs la. Sa w ap jwenn lajan. Respè. Tèt frèt. Kèt mesye! Dam sa sanble a dam jan kap pale m nan wi. Kèt! E pa li menm. Mal fò isi. Bonswa madam. M ka salye w? Ou sanble yon moun m te wè yon kote deja men m pa fin raple m. Vizaj ou pa enkoni mwen non. Mwen menm? Wi, ou menm, vizaj ou pa enkoni. M pa kwè. Ou rekonèt yon mesye?